nèg. Oh, ou pa t vle m damou avèk lòt nèg, Dante, gade yon kaka, sa fè pou m te damou. E wè gon fanm bò kote w lan m bale mwen menm, gade yon zen ma nèg lan. Nèg lan, Dante di ka mwen, oh m ap dòmi nan tele, m ap damou nan telefòn nan yon lòt nèg. A ki sa w te vle m fè Dante? Avan pou m te damou, ou pa konnen m gen nèg mwen. M mele wi. M fè w pèdi fanm ou. M kraze fwaye w Dante, jis kote m ye Canada m kraze fwaye w. Hein? Kisa m fè Dante? Fanm ou fè kite m nan. Ki fanm li ye la? Mwen menm. Bon m di fanm nan, bon kote m di fanm nan ou gen gwo zozo, bon kote pou fanm nan tal te e lè sa pou fanm ta kouri sou ou. Ou ka gen gwo zozo ou pa gen bann ankò, paske m konnen m te pran bann ou. M konnen m te pran bann ou, bann ou e lè ou vin Kanada w ap jwenn li. Ou ka gen gwo zozo vre, zozo an ka mòl. E bagay ki di wi Dante, pou gon gwo bout zozo epi bagay lan tou mòl kankou yon twonp elefan. M ap fè tout vi m p ap janm gen nèg. M ap fè madivin kounye a madivin ka lamòd. Kou pitit mwen fin gran la, depi Destiny gen 16 an la l granmoun la. Kounye a m ka lage nan madivin menm jan a tout granmoun kounye a. Non nan madivin la sa pa bon a bon. Paske bon madivin pa. Non non m ap fè bèl granmoun cheri, m ap gen bèl kò. Epi m pral an Afrik. Wè epi pa m mwen menm lè m gen 55 an m pral an Afrik. M pral avèk yon ti malèt ti flach. M pral kote ti gran e poko gen limyè an Afrik pou m al plumen. Pa enkyete w pou mwen. M mele a Dante mezanmi. Monchè ooh. Dante son pwoblèm. Gade yon giyon mezanmi. Gade yon Kounye a ki beny pou m pran la pou m retire w nan kòlèt mwen la Dante? Ou pa tout giyon non. Ou fin pale a Didi Dante, m bezwen ale mwen menm m gen afè m m ap regle sou lòt telefòn nan. Li fout ale. Malandren an. Ou fin pale a Didi? Ou fin pale? Ou fin pale? Ou fin pale a Destiny? Destiny ale? Di babay non kouto. Pa ou fè l fache, l pa menm sou pale avè w non. Afeksyon poko tonbe. Lajan poko tonbe Dante, Destiny pitit manman l li ye. Pa gen lajan, no money, no love. Wi, fè l voye lajan, blofè a. Oh, pou di mwen sa w k anba tete l. Ou te, ou, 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 èske w te bay Dante kòb pou l voye bay Didi? Wouyy! Ou pa di Midène ti pitit mwen ye? M pa konnen mwen menm, m pa konnen m jwenn Kapouto rele m la toutouni, la on chòt sou li ou menm ou kouche bò Kapouto. M pa konnen, m pa konn biznis ou a Kapouto. Wa, e nan ka ou pou mwen rantre vit ou moun sa pa bezwen Kapouto, e ti moun yo Kapouto ye. Hein? E ti moun yo Kapouto ye. Ki timoun sa? Kiyès ou ye? Se ou ki te gen manman w malad lan? Madan Gay, e madan Gay. Ah, m pa raple m, bagay lontan monchè, sa fè 4 an. M pa raple m. E manje l vin manje lakay nou la, manje l vin manje. Men pandan l vin manje an bat pou l pa woule tete w, pandan te vagabon. Li pa gen woule tete la menm. A debele non. Yo toujou di fè m konnen moun Ench. Moun Ench fè pitit a kouzen, a matant, a tout. Manti, ba di non pa toujou. Men Kapouto pa bande ankò anyways. Bwa Kapouto kankou yon Trump elefan. Bann Kapouto ret Canada. E pwoblèm sa medam yo gen a Kapouto. Kapouto e zonyon l bay moun yo sèlman. M lage w nan madivin Kapouto. Kapouto di m lage l nan madivin. Wi. Sa di Kapouto? Depi fanm nan pa madivin li ka bon. Ah, Kapouto bay ki di pou gon gwo bout bwa nan men w pou w pa ka bande. Medam yo pote m plent pou ou. Medam yo di konsa ke ou pa ka bande, e ti gigit ou sanble on twonp elefan. Men longè bagay lan, men lajè epi anyen. Yo voye foto an ban mwen, yo di balan ret bèk atè. Tout yo mèt danse, yo mèt fè sa yo vle, bagay lan pa bande. Al remare l ankò. Al demare l oubyen al remare l ankò? Remare l ankò. Men non, m pa konn naje, ou bliye se nan flèv lan m te lage l. Ou bezwen touye m? Ou al vann mwen kay dyab, ou pa ka touye m. Kounye a, ou bezwen m al pran ti poupe an. Ti poupe sa gentan desann jis anba al jwenn mèt dlo wi. Ou bliye nan ti poupe an m te pran ban nou. Ka depi nou fout anmède m, m ap fout pran bann nou menm. Nou e bann nou gen ki fè n ap fè frek. M ap pran bann nou grenn pa grenn. M gentan sou 2. M rete 5 ankò pou m milyonè. Hein Dante? M di depi kounya m gentan sou 2, ou menm avèk on lòt, kounya m rete 5 ankò. Ou pa ka mare m. M pa ka mare w. M ap dejwe w, ou wè jan m dejwe w? E vale klen. Gade granm maten sa w gentan sou. Ou dejwe. Dejwe m. Se devwa li. M dejwe m pa konn klen. Pa lòt avè m cheri, pa fè sa. Ou konnen m t ap plen djòl ou a souflèt. Men gon lòt moun ki men gon lòt moun ki bezwen wè Destiny, ba l wè. Oh oh. Destiny son la mayòt. Destiny bay figi w non Destiny. Kote timoun nan konn moun ou yo, gad on zen. Destiny di w l pa la mayòt. Wè Destiny se e lè w voye lajan pou li l konnen w. Voye transfè an kounya la m ap annik di l kòb la antre w ap wè Didi kòman l pral ri avè w. E ba ou konnen. Bon m pa wè kòb pou m di l sa. Ou konn tande yo konn bay timoun manti. Destiny kòb la antre. Kòb la poko antre Didi, pa okipe l. Kòb la poko antre. Kou kòb la antre l ap fè ding ding nan telefòn nan. Li gon son l fè kankou e 5 gout ki tonbe atè. Wè fè se ou tande zen an. Ki zen l ye la? Ki zen l ye la Kapoto? M ap brase zen mwen Kapoto. Ki zen l ye la? Dede. Zen bounda silikòn ou an gen pou pete kanmenm. Bounda silikòn? Kiyès ki gen bounda silikòn nan? Ou menm. Mwen menm. Bounda silikòn. Ou t ap ri m. Pa silikòn ki nan bounda w? Non cheri, bon bounda m ki la. Doktè Patrick pa t fè dèyè m non ak ki grès. M pa t gen grès pou doktè Patrick te fè dèyè m. Ban m wè. Sa pou m ba w wè la, sa pou m ba w wè la Dante e bounda m. Wi. Ebyen mande m on plume ou fini tou Dante. Bon bouda silikòn ou gen nan bounda w. Lòt kouz, ou konnen Dante se yon mòd rele m a inè di maten, m poko janm wè bagay konsa mwen menm. Dante ap rele m inè di maten sou kamera. Se yon bagay m poko janm ka konprann. E pa sa m ap rele w nan krèy, lè m nan nan videyo krèy ou pa janm vle vin nan videyo krèy. Mwen menm, ou te konnen m te nan krèy pou m vin nan videyo krèy. W ap fè krèy ou poukò Dante? Fò a la mòd. Non non m pa la mòd cheri, m son vyèy ekòl cheri, m pa nan, dayè m konnen m trè jalouz, ou konn bon souflèt m te konn ba w, m ban m nan kalanbè avèk bwa m mwen menm, depi w wè bwa e bwa m li ye l pou mwen nèt, bon ke bwa pou mwen nèt m fout m fout pran bann li lè m pa bò kote l lapè, lè m bò kote w wa bande, ou konn kisyès mwen ye. Se pa vre, tan pase. Tan pase. Bon tan pase ou pa m ka bande, w ap fè tèk mòl. Sa m ap plede pou li. Sa m ap plede pou li. Ou konn sa ki la? Tout moun pè, yo panse ou pral rele pou joure nan nimewo a aprè. Mwen di chak fwa si m ap plede pou ou. Non, m pa nan rele moun, pou sa m rele moun nan. Sa pase. Pale m ap rele w tande Dante, m ap fin pale a yon bagay ak kouzin mwen, li chita sou liy nan l ap tann mwen. Mezanmi tout moun ap rele m an menm tan. Woy Dante m oblije ale. Shit. Ale non. M genlè pral mouri, pa tout moun ap rele m an menm tan, gad yon zen. Ou pa lwen mouri non, ou son mò. Ou ta renmen zonbi sa, la plume ou ta plumen l. Malandren. Kouz.